Woy! Mezanmi, apa m pa menm gen yon telefòn nan men m menm pou m pale, a vle di, bon mezanmi, apa m tonbe an grapyay. M pa gen yon telefòn menm pou m moute sou TikTok, anyen menm, m pa konprann mwen menm non. Bèl ti cheri, m pale w silteplè. Bonswa. Anfèt, mèsi dèske m rele w chwazi vin jwenn mwen. M felisite w pou sajès ou. Dakò? Non pa m se Boy. M kapab di w m fèk vin ret nan zòn nan la. Mwen menm la m wè yon bèl timoun tankou w ap pase. M pa kite w pase konsa, m chwazi abòde w. M pa konn sa w panse, jis. Ou fin preche? Kòman preche a cheri? Non mwen se preche ou t ap preche la. Non mwen, ou pa t ap di anyen serye la. A vle di sa tout sa m di yo pa janm bon la? Preche ou t ap preche. Ou konnen sa k pase bò, wè bò isi a? Pa nan kesyon vin nèg ap vin preche bò isi a la. Tande? M pa gen moun, pa gen pastè bò isi a la pou vin preche nou. Tande? Pa gen pastè la. Mwen menm pwoblèm, m deja gen pwoblèm mwen yon tele, m gen pwoblèm telefòn. Ou pa gen. Ayy! Si se pou telefòn cheri, pa gen pwoblèm. Men a sèl kondisyon, ou konnen bagay yo e pataje yo ye. Wè la, m gen 2 telefòn la. M gen dwa ba w youn ladann. Epi w ap jere m ou plimen. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Ki kote w ap pran ladann? Non, sa w ban mwen m ap pran, ou konnen. Sa w ban mwen m ap pran. M poko ka pran telefòn nan konsa non. Kounya nou pral chwazi yon kote ki gen yon vye kay la pou ban m plim nan. M poko ka pran. Oh, kòman telefòn nan deja nan men m m poko ka ba w. M ap kenbe w, m ap kenbe w. Non ou pa ka kenbe m. Ebyen n ap mache. Men ou pa ka ban m cho. M pran telefòn mwen nan men w. Kòman telefòn mwen nan men w? Oh, e di l ka fè l. Kòman telefòn mwen nan men w? Ann gade, ann gade la. Ann nou gade kisa? Laba, ann al devan. Pa banm pa mete. Ebyen w ap bat mwen pou telefòn mwen an? Kòman m ap bat ou a? Ou poko banm plimen an w ap di bagay. Pou plimen ou te banm telefòn nan? Oh, ou la di pa fèt mache devan. Gon vye kay cheri, gon vye kay. Ou menm epi kò pa eklè menm. Ou ta pran yon vye bagay konsa ou bezwen plimen an, pou telefòn nan ou bezwen plimen an. Ou te banm telefòn mwen. Mache, mache. Telefòn mwen nan men w ap di ki bò pou ou menm ki pou di m ki bò pou m. E m pa gen obligasyon pou sa non. Mache, mache. Sa w te panse menm? Sure? M pa menm fè anyen non. De ti pase m fè, li gentan pran telefòn nan nan men m. M vre.